Lè w chita anba bon lonbray sa w poze w papa. Bagay ki bèl anpil wi frè. Ap gad vye blan k ap fè spò, k ap kouri w poze w. Wè bagay yo. Bagay patnè a bèl moman non men. Kou jodi dimanch sa w poze w la, w ap pran plezi w. Sa mezanmi w ap fè la menm? Oh frè, m apèn ap pale de ou la papa. Yo te rantre m nan film yon ti videyo la wi. Ou pa janm pa nan videyo men. Yo. Konnen m oblije. Tèt chaje menn. Sa k gen menm? M gon bagay m fèk ap plenyen la. Ban m tou pale avè w menm. M ap tande w wi frè. Kòman anpil Ayisyen parèy nou fè konsa menm? Sa k pase yo? Ayisyen an ou soti pou fè l la tounen yon atis, li pa dakò. Ou kreye gwoup, ou pèdi tan ou kreye gwoup la. Ou achte laptop ou, ou achte kamera ou. Ou vle di w, ou rele jis pou l vini nan repetisyon wi, pou l filme yon videyo, li pa alèz. Wi papa, gen yon granmoun bò lakay mwen ki toujou di, Ayisyen, bode pa t dwe fèt pou Ayisyen. Nasyon ki te pou bode yo pa bode. Ayisyen kwè bagay bode sa frè m. Ou konn sa k fè m mal la? Yo menm. Jis, imajine w, demen si lè moun yo vin atis ap touche lajan sou YouTube, l ap fè sa, li p ap menm konnen w menm. Li p ap konnen w non frè. E ou menm k ap pase tan, pèdi tan avè l, tout jounen, pran laji avè l. Fè yon video, kamera li, moun yo pa peye l. Laptop la, li pa peye l. Nou jan gen pwoblèm vre. Yo, ou konn sa k pase baz? Sa k gen la frè? M ta renmen chak moun k ap gade yon moun ki kreye yon, ki pran tan pou kreye yon gwoup, pou l ladan l, e yon sakrifis li fè. E li mesye li pa menm konn moun. Moun ap peye tan pou l fè atis. Li mesye yo p ap konnen l. M ta renmen chak sa w ap fè. M bay tout tan m pou tout gwoup m ye nèt baz. Chak sa w ap fè pran ak kouraj. Chak baz, m konnen non gwoup men. Kòman gwoup ou rele ankò? FKJM. FKJM baz, jere sa byen. Non monchè m ba l tout mwen menm nèt brother. M poze m nan lanmou deside, ou konn m bezwen, m te gen yon gwoup deja, m poze paske m chwe m te fè yon gwoup ki te rele, a menm non m bliye. Kòm, sa genlè pa t enterese w non. Bon bagay tou, e pa t enterese m non men. Li te rele ok, ann pale, ah, m bliye bagay la. Anfèt ou konn sa k fè m pa t sonje non an? M pa fin sonje non an paske drapo Ayiti a m mete l sou li. Gen anpil moun ki di m konsa ok se pye palmis la mete paske pye palmis pa donnen. Tande kaka. Fòk m jwenn kote l di m nan. Konsa yo di m oh pye palmis pa donnen. Li pa fout donnen vre wi, se pye palmis la k fè w bliye.